Bò kote pa w, kisa k rive ajan BSAP yo? 7 fevriye, kisa k te pase nan lakou Petyonvil? Bon, 7 fevriye, menm jan n te toujou di popilasyon an, n ap la avè yo Pòtoprens pou nou manifeste e pasifikman, pezibleman, e pou nou mande depa Ariel Henry ki depi plis ke 31 mwa pa p remèt anyen. E ensekirite toupatou, peyi a p ap viv, pa gen lekòl, pa gen anyen k ap mache nan peyi. Donk, li te sipoze fè 4 mwa, l gen 3 zan. Donk, nou ta pral fè yon mach pasifik pou nou mande l pou l retire kò l sou pouvwa e bay Ayiti yon chans. Malerezman, e fò m di w tou, e jan w di l nan prezantasyon an. Ok, n ap raple ke n ap pale avèk Guy Philippe ki gen pwoblèm teknik nan moman an. Tout bagay fèt, e lajan bay. Donk, e. Guy, n ap mande w reprann pou nou un petit peu. Nou te gen yon arè nan sinyal lan, li te friz an kèlke sòt. Reprann un petit peu, reavanse sa w t ap di a, paske nou pa t tande l. Wi, m ap di w ke 7 fevriye, menm jan nou te pwomèt pèp la, nou te la Pòtoprens, e piske nou te pwomèt nou t ap la, nou te la pou nou te akonpanye moun yo nan yon mach pasifik e pou nou mande depa e premye minis defakto Ariel Henry. Tout moun konnen ke Ariel Henry te dwe pase 4 mwa e kòm premye minis, si l te gen otorite pou sa menm, paske nou pa menm kwè ke prezidan an te gentan ba l tout papye pou l te ba l, pou l te ranplase l. Bon, si l pran l jan l pran l lan, nòmalman se 4 mwa. Donk, depi 14 novanm 2021, Ariel Henry se yon izipatè li ye, se yon vòlò pouvwa. E kounye a la, li gen plis ke 31 mwa. Si l t ap fè yon bagay serye, petèt pèp la te kab reziyen l, yo gade kote n prale. Men nou wè, tout moun wè, tout moun konstate. Al m al Pòtoprens, brother, se bagay ki bay kè plen. Si w wè lari, si w wè gran ri, si w wè lari a, si w wè Ayiti, kapital la lèd. Ariel Henry pa fè anyen. Gang toupatou. Ensekirite toupatou, timoun pa ka al lekòl, anyen p ap fonksyone, pa gen travay, mizè toupatou, ou kab wè l, li palpab, ou kab wè l nan figi tout moun. Donk se nan kad sa a nou ta pral fè manifestasyon sa a pou nou mande depa Ariel Henry e pèmèt ke Ayisyen pran responsabilite Ayiti nan men yo. Malerezman, konbat Ariel Henry se pa Ariel Henry sèlman. Konbat Ariel pou yo fè nenpòt kisa pou yo kenbe statu quo a, pou yo kenbe sistèm nan. Donk se nan kad sa a ke. Dakò, men Guy Philippe, Guy Philippe, m ta pral entewonp ou pou m di w ke ou di ke se te yon, 7 fevriye a se te yon manifestasyon pasifik pou mande depa Premye Minis Ariel Henry sou pouvwa a. Men nou te wè nan lari Pòtoprens e atravè de videyo ki t ap sikile, petèt pa fòseman nan Pòtoprens, men diferan kote e petèt nan kapital la, dèzòm ame. E se te ajan BSAP yo, yo te ame. Kijan w eksplike sa, piske w ap pale de manifestasyon pasifik pandan ke te gen moun ame nan lari a? Premyèman, m ap di w ke BSAP se yon òganizasyon, se yon bagay gouvènmantal. Donk, se prezidan Jovenel ki kreye l, e nan lwa ki kreye l, nèg yo gen dwa gen zam. Èske w kab di lapolis nasyonal pou l pa gen zam? Èske w kab di lame Dayiti pou l pa gen zam? Se menm jan sa, BSAP yo ki gen atribisyon yo, gen dwa gen zam. Se lalwa. Ni se pa mwen, ni ou menm, ni lòt moun ki kab di kiyès ki gen dwa ou ki pa gen dwa, sinon lalwa. Lalwa klè sou sa. Donk, ajan BSAP ki te la e nan kòtèj la, ke yo asasinen yo, nèg yo te anndan machin yo. Nèg yo te pezib, nèg yo pa t gen ankenn kote ke lavi yon polisye te an danje, oubyen yo te poze yon risk pou sosyete a. Nèg yo se Kanapevè nou t ap desann, yo te sekirize popilasyon ki t ap nan lari ki pral manifeste, e manifeste tou mekontantman. Ou gen dwa yon polisye, ou gen dwa yon ajan BSAP, ou gen dwa yon militè, men w se yon Ayisyen. E si gen yon bagay k ap fè w mal, ou gen dwa manifeste, ou gen dwa di sa fè w mal, fòk sa chanje. M kwè se nan kad sa ke ajan BSAP te sòti pou y al fè pozisyon yo pase. Nèg ajan BSAP. Guy Philippe, ajan BSAP yo, an kèlke sòt, yo rejwenn kòz ou an, yo rejwenn revandikasyon pa w, yo rejwenn ou, yo alye ansanm avèk ou, yo nan mouvman revolisyon ke w ap pwone an? Yo rejwenn pèp ayisyen. Se pa mwen yo jwenn, yo te sou kanal la, y ap defann Ayiti. Lè bagay yo bon, yo defann li. Menm jan yo te kanpe pou kanal la, pou lè tout statu quo a, tout sistèm nan te kont sa. Donk, si semèn sa a, yo santi ke revandikasyon ke nou menm n ap pote a, li rantre nan san yo, yo kanpe, yo di wi, fòk peyi a chanje. Donk, se sitwayen yo ye, yo gen dwa gen pozisyon politik yo sou yon sijè byen, gen pozisyon yo sou yon sijè byen detèmine. Men, se le fait est certain ke nèg yo asasinen yon ekip moun ki pa t poze okenn danje, ki pa t agresif, ki te anndan machin yo. Dayè, yo tèlman pa t sou mòd batay, sou konba, yo te plis ke 13 nan yon sèl pikòp, donk nèg yo pa t sou batay. Ke moun pa vin bay ekskiz, fo ekskiz, nèg yo asasinen yon ekip inosan, e pou yo voye yon mesaj bay popilasyon an. Nèg Bsap sa yo k mouri an, se plis on mesaj yo vle voye bay popilasyon an. E nèg yo, gouvènman an, nèg ki planifye kou sa a yo, yo te panse ke m te anndan machin nan. E kou a ki planifye a, se chèf sekirite premye minis lan, Patrick Dormévil, bòfrè l, Ti Pouchon, se komisè Paraison, se DCPA e Frantz Mathurin, se majistra Petyonvil la, se moun sa yo, avèk ansyen chèf sekirite PM Laurent Lamothe, se moun sa yo ki te nan planifye e finanse sa k fèt 7 fevriye a. Tout moun konnen l, se yon bagay tout moun konnen e gen temwen, gen moun ki kab temwanye, donk se sa l ye, se gouvènman an ki deside asasinen moun pou voye yon mesaj klè pou di men kisa n pre pou n fè. E pou fè l pi mal, yo pran nèg yo, yo lage yo nan yon twou, nan fos. Èske se serye? Fanmi yo pa menm kab wè yo. Yo pran yo, yo tou antere yo ak tout inifòm yo. Donk se yon mesaj ke gouvènman sadik, gouvènman kriminèl sa a voye bay tout yon pèp. M ap tou pwofite mande pèp ayisyen an, pa demobilize, ann kenbe mobilizasyon an, ann kontinye, ann batay, ann wè si n kab deboulonnen, e n ap deboulonnen sistèm sa a. Non sèlman Ariel Henry, men tout moun k ap bakòp Ariel Henry yo, fòk yo konprann ke Ayiti p ap fè bak. N ap kontinye ak mobilizasyon an, n ap avanse jiskaske Ariel Henry ale. Yo p ap vin rejenere sistèm nan. Pa gen moun k ap retire Ariel vin mete yon lòt moun sistèm nan ankò pou kontinye kraze Ayiti. Sa p ap fèt. Non, mentnan, kounye a, m ap mande w ki pwochèn etap 7 fevriye a, èske w konsidere ke 7 fevriye a se te yon echèk? Sèten moun ki di ke, bon, sa pa ta rive fèt, sa k te sipoze fèt la, revolisyon, eben, depa Ariel Henry, li ankò sou pouvwa. E avan ou reponn kesyon sa, ki enpresyon, ki feedback, ou reyaksyon, di mwens, de diskou sa ke Premye Minis Ariel Henry fè, kote ke li menm, li pale klèman, li di klèman e wo e fò ke li menm, li prale Aprè eleksyon yo fèt, l ap òganize eleksyon, li pral pase a yon faz konsèy elektoral pou l ka fè eleksyon nan peyi a. Reyaksyon w? Ou tou wè se yon jwèt. Nèg la gen 31 mwa, li pa janm fè yon konsèy elektoral. Kounye a l di w yon tranzisyon pa pran plas yon tranzisyon. Bon, kote l jwenn otorite sa a? M ta renmen konnen sou ki baz legal li kanpe pou l ap di tout sa l ap di a la a. Kiyès ki fè l premye minis? Ou kwè se yon tweet yon anbasad, yon anbasadè voye, Core Group voye, yo di l premye minis, li premye minis? Donk Ariel Henry kounye a se li k ap deside kilè manda l fini. E menm li menm ki pou ta kreye kondisyon pou eleksyon kab fèt, se li k ap kreye kondisyon pou eleksyon pa janm fèt. Mete gang toupatou, ame moun toupatou, pran lajan leta, vòlè lajan leta pou ap finanse asasina. Donk nèg sa ki kreye anviwònman sa a. Kounye a se li menm ankò k ap di se lè eleksyon fèt, lè yon lòt moun vini, nèg sa p ap janm kite eleksyon fèt. Piske se li ki kontwole tout gang, se li ki kontwole tout dezòd k ap fèt nan peyi a, se li k ap ame jenn gason, se li k ap finanse tout bagay. Donk, èske yon peyi kab sou kont yon iresponsab konsa, yon kriminèl konsa? Donk, de tout fason, li kab pale, li kab di sa l vle. Men pèp la, se pou n kontinye avèk mobilizasyon nou. Dyaspora a, popilasyon Ayiti k ap viv ann Ayiti a konte anpil sou nou. Pye nou mare, pye yo lye. Men nou menm, nou kab ede yo lè nan konba yo, nou kab ede yo nan batay yo. Donk, tanpri souple tout Ayisyen, pa dekouraje, pran kouraj. Batay la ap long, l ap yon ti jan pi long ke n te panse. Paske kriminèl yo prè pou yo fè tout bagay pou yo pwoteje pouvwa yo, pou yo pwoteje statu quo a, pou yo pwoteje sistèm nan. Nou menm se ak menm detèminasyon sa sèlman nou kab derasine sistèm sa. E ki pwochèn etap lan? Piske ou nan batay ou ap renouvle ankò, ou lanse apèl la pou moun mobilize. E m reyalize, alò, pèmèt mwen fè remak sa, ou di mobilizasyon, ou pa pale de revolisyon. M pa konn si gon diferans, men ki pwochèn etap lan? Pwochèn etap la, li kòmanse deja, nou menm nou, n ap pale antre nou, e moun ki nan, e k ap pran desizyon e pou bagay revolisyon an, jan w di a, e revolisyon p ap kanpe, revolisyon ap kontinye. Ayiti pa gon pwoblèm eleksyon sèlman, li gon pwoblèm baz estrikti leta k pa bon. Fòk nou chanje estrikti leta a. E sa se yon revolisyon. Mwen, m ap voye yon mesaj klè bay sektè entènasyonal la k ap pwoteje dezòd k ap fèt la. Sektè entènasyonal la ki finanse e pwoteje asasina ajan BSAP yo. Wi, yo ladan l. Wi, ke yo pa vin fè ipokrizi, ipokrit pou ap pran pòz se demokrat yo ye. Tout moun konnen, tout moun wè, tout moun konprann. Entansyon yo se te asasinen m paske yo te gen tout enfòmasyon ke m te nan machin sa a. Men erezman, Bondye epanye lavi m. Malerezman, m pèdi yon pakèt nèg, pakèt moun enpòtan, pakèt moun serye ki te renmen Ayiti. N ap di yo, moun k ap eseye pa tou lè mwayen pou yo anpeche yon revolisyon pasifik fèt nan yon peyi, se yo menm k ap responsab ke yon revolisyon vyolant vin fèt. Palan de entènasyonal la, ou ankò yon fwa akize entènasyonal la k ap sipòte, k ap jisteman sipòte asasina sa ke w di ki te fèt jou 7 fevriye a. An nou pale avèk chaje dafè la li menm, chaje dafè depatman Deta an Ayiti, anbasadè Eric Stromayer, ou wè ki pran de pozisyon. E ou sou Lavwadlamerik, se yon chanèl kote ke yo branche, y ap gade, y ap swiv. Ki mesaj ou t ap genyen pou, pa egzanp, pou anbasadè Eric Stromayer e kominote entènasyonal la an jeneral? Bon, m panse ke anbasadè sa, si te gen yon peyi serye, yo ta sipoze retire l nan peyi a. Mesye, gen anpil bagay entènasyonal, konvansyon de Jenèv, de Vyèn, m pa konnen. Gen anpil bagay ki di, men ki sa yon diplomat kab fè nan yon peyi, men ki sa l kab di, men ki sa l pa ka di. Li pa kab antre nan kesyon politik yon peyi. Men diplomat sa li menm, li deside l fè nenpòt deklarasyon ke l vle. Li menm pran pòz ke se yon pwokonsil li ye an Ayiti, e l panse ke tout moun ta sipoze bwè sa l ap di a. Dayè, m ta mande l, pou ki rezon l pa anbasadè ankò? Pou ki rezon l kite kote l te ye a la? Ki sa k pase l? E pou ki rezon aktyèlman m panse l pa menm an Ayiti ankò, li transfere? Sa l te fè? Sa k te rive l? Donk, m panse ke yo te abitye tout tan, kèlke anbasadè, sitou gwo peyi sa yo, pou y ap rantre bouch yo nan bagay Ayiti. Men sa ap sispann. Sa ap fini, sa dwe fini. Li lè, li tan pou Ayisyen pran kontwòl Ayiti. Se sa k fè ke gwo anbasad sa yo ak gouvènman an met tèt yo ansanm pou yo finanse asasina mwen menm Guy Philippe. Wi, y ap konplote, y ap fè sa yo kab fè pou yo asasinen m. Men mwen di yo se jwe y ap jwe, se ranse y ap ranse, mobilizasyon an ap kontinye, revolisyon an ap kontinye e Ayiti ap chanje. E pandan ke w ap pale de entènasyonal la, ou fè dè akizasyon, se yon akizasyon, ou akize entènasyonal la, anbasadè yo. Bon, ou pa di ki peyi egzakteman, men ou akize dè manm de kominote entènasyonal la ki vle asasinen w. Pandan ke gen yon pèsepsyon ke Guy Philippe genyen yon men entènasyonal dèyè l. E pèsepsyon sa a, li tonbe la nan moman an, ou panse? Donk se menm pèsepsyon sa a k di Guy Philippe tèlman gen blan dèyè l, yo kidnape l pandan l senatè. Yo fè l fè tout tan sa a, e ilegalman yo mete l nan yon prizon. Donk se menm blan sa ak dèyè Guy Philippe ki avan ak dèyè, ki manke asasinen Guy Philippe. Donk, bagay sa yo, yo pa menm koyeran. M pa menm bezwen pale de sa. Tout moun konnen fòk moun pale, fòk moun ranse, fòk moun voye monte. Kite yo voye monte. Men un fait est certain, pa gen ankenn Ayisyen ki sòt ase pou ta konprann ke si Ariel Henry la a toujou, ap fè dezòd ke l ap fè toujou a, se paske Core Group la kanpe dèyè l. Se paske Core Group la ap finanse l. Core Group la ap sipòte l. E Core Group la responsab, otan ke Ariel Henry ak kriminèl li yo, pou tout san k ap koule ann Ayiti. San k ap koule nan kote gang ap fè sa yo vle fè, kidnape, vyole, fè tout bagay. San k ap koule lè gouvènman an li menm tou, non sèlman l ap vòlè tout sa Leta genyen, men k ap finanse asasina, k ap fè asasina politik. Tankou sa k sot pase la. Èske w wè gen moun ki janm pale de asasina 5 ajan BSAP yo, vrèman vre nan entènasyonal la? W ap wè yo janm mansyone l? Paske yo konnen ke se yo ki responsab. Se sa l ye. Ariel Henry pa anyen pou l ta fè tout sa l ap fè a, si entènasyonal la pa t dèyè l. Trè byen. Guy Philippe, talè ou te pale, ou di ke lè m mande w ki pwochèn etap lan, evidaman, ou di ke w ap fè de konsètasyon, w ap pale avèk lòt petèt alye w, lòt konpatriyòt, kamarad ki sanse nan menm lit ansanm avèk ou. Èske gon alyans, m ta ka di, bon, m ta ka di petèt pou le moman oubyen dans le futur, avèk lòt pati, lòt moun, lòt lidè politik nou te wè sou beton an tou jou manifestasyon 7 fevriye a, notaman Pitit Desalin, ansanm avèk Claude Joseph, m ap pale donk de ansyen senatè Moïse Jean Charles e Claude Joseph. Genyen yon alyans, ou pale a moun sa yo, nou ansanm, èske yo nan menm batay la ansanm avèk ou, nou nan menm kan an kèlke sòt? Pèsonèlman, mwen menm avèk senatè Moïse Jean Charles, nou pale. Nou pale souvan, nou pale plizyè fwa. E ekip politik nou an, ekip k ap òganize, ki la, ki dèyè revolisyon an, keseswa nan entènasyonal la ou moun k ap viv ann Ayiti, e nou konnen, nou ba yo manda pou yo pale avèk tout sektè, tout pati politik pou nou wè kòman nou kab jwenn yon solisyon alayisyèn pou nou sove Ayiti sèt fwa pou tout. Vòlè mouvman pèp la ankò nan men l, menm jan yo fè an 1986, menm jan yo fè an 2004, menm jan yo te fè an 1806, tout tan yo dèyè pran e vòlè mouvman pèp la. Semèn sa a, se pou nou met tèt nou ansanm, se pou nou met divizyon an dèyè pou nou avanse. Nan sèlman enterè pèp ayisyen an, pou nou retire Ayiti yon fwa pou tout nan sa l ye a la. Bagay yo pa kab kontinye konsa. Timoun ap mouri grangou, granmoun ap kòde anba lamizè, timoun pa ka al lekòl, pa gen swen de sante pou fanm, pa gen swen de sante pou okenn moun ann Ayiti, pa gen travay, jèn nou dezespere, tout sèvo nou ap kite peyi a, y al Chili, y al Brezil, y al Sendomeng, y al Etazini, y al Lafrans, y al Kanada, tout moun ap kite. Kisa, ki Ayiti nou pral genyen? Kisa n ap kite pou pitit nou yo? Kisa n ap kite pou pitit pitit nou yo? M kwè nou rive nan tan an, e pèp ayisyen an montre l sou sa. Pèp ayisyen an montre l detèmine. E sa k fè m di nou menm, ann kontinye. Ann lite, ann batay e ann sove Ayiti sèt fwa si. Petèt anpil inosan ap tonbe, tankou jan pil inosan sa yo tonbe 7 fevriye a. Petèt nenpòt nan nou ap tonbe, men fòk batay la pa janm kanpe, fòk li kontinye pou byen Ayiti. Yon batay ke w ap mennen avèk dè zalye, ou mansyone ke ou an poupale, se evidaman kan politik ou ap pale avèk ansyen senatè Moïse Jean Charles, men Claude Joseph, nou pa an kontak avè li, nou pa gen alyans avèk Claude Joseph li menm. Wi, yo gen manda pou yo kontakte ansyen premye minis Claude Joseph, pou yo kontakte anpil, anpil lòt regwoupman politik e pati politik. Donk, m panse ke jodi a la, ankò yo an poupale, y ap pale, e m espere ke y ap jwenn yon solisyon ayisyèn. Pa gen ankenn bagay ke blan, Core Group pral vin bay dikta, ap vin di men ki moun k ap vin dirije Ayiti, men ki moun ki pou dirije Ayiti. Si yo t ap ede n, yo t ap ede n deja. Si pou n te soti nan mizè n, yo t ap fè n soti nan mizè n deja. Donk, m konte sou pèp ayisyen pou konprann. Se nou Ayisyen sèlman ki ka sove Ayiti. Nou bezwen sipò entènasyonal la, men se pa yo k ap deside kisa n bezwen. N ap pale avè yo an zanmi. E si yo vle ede, y ap ede. Men pa dikta. M pral mande w evidaman objektif lan, anvan n vin sou objektif lan, men kisa w fè kanmenm de kominote entènasyonal la ki akonpanye e ki ap gade de lwen aktè ki sou plas ann Ayiti yo, diferan pati politik yo, lidè ki chita bò yon tab k ap eseye jwenn yon akò finalman. Se vre, yo gen 2 zan y ap chèche akò la, men yo toujou chita, y ap eseye wè kijan yo kapab soti nan yon kriz. Kisa w fè de tout akò sa yo, de tout chita pale sa yo ki petèt ta ka debouche sou yon bagay? Ki moun serye ki kab di m ou kab jwenn yon akò avèk Ariel Henry? Ki moun serye ki pou ta di m ou chita bò yon tab avèk Ariel Henry ki kenbe yon peyi depi 31 mwa nan sa l ye a la, pou panse ou kab jwenn yon akò pou Ariel Henry ret sou pouvwa a? Pou kab pataje yon pouvwa? Pou kab vin pran yon ti bout nan gato a? Semèn sa a n pa nan bagay pran yon ti bout nan gato. Semèn sa a, se pou n di blan, oke, ou gen 2 zan w ap eseye ou pa jwenn. Kite nou menm Ayisyen, nou jwenn li, n ap prezante kominote nasyonal e entènasyonal li. E y ap wè bòn fwa nou, y ap wè bòn fwa tout aktè ayisyen yo, e n ap jwenn yon solisyon pou Ayiti. Men èske sèl solisyon blan an panse k bon? Èske sèl solisyon entènasyonal la panse k bon, fòk se lè li menm li dikte l? Y ap dikte depi plis k on syèk. Depi aprè asasina prezidan Leconte, y ap dikte nou, motamo, sa pou n fè. Yo wè kijan peyi a tonbe, yo wè jan yo echwe, yo wè si nou la jodi a se akoz de yo, se yo k met premye minis, se yo k met chèf polis, se yo k met minis jistis, se yo k kontwole peyi a, gad nan ki eta peyi a ye. Mezanmi bay peyi a yon chans. Se sa m te kab di yo. Kite Ayisyen jwenn yon solisyon. N ap prezante tout moun li. Kominote ayisyèn nan ap jwenn, ke l nan dyaspora, ke l Ayiti, l ap jwenn solisyon, sa nou prezante a, sa nou pwopoze a. Yo menm tou nan entènasyonal la, y ap wè l. Men sèlman, sèl sa m ap di yo, se pa yo k pou dikte l. Yo pa gen okenn kalite moral jodi a pou yo di Ayiti men ki moun ki pou dirije l. Yo fè l twò lontan e sa pa mache. Trè byen, venanzon a kisa ou menm w ap pwopoze? Kisa ki objektif la? Ki objektif final sa w rele revolisyon an? Manifestasyon sa yo, priz de pozisyon sa yo mande Ariel ale, e aprè Ariel ale? An nou di w abouti a sa w ta vle fè a. E Ariel Henry ale, Premye Minis Ariel Henry ale, ka de figi, yon egzanp. Kisa k ap pase aprè, nan kisa peyi a ap tonbe? Kisa w pwopoze ou menm? Mwen di w gon plan. Gon plan nou menm nou genyen nan revolisyon an. Men semèn sa a, nou gon pou pale avèk plizyè lòt antite. E pa respè pou yo, fò n kite tout diskisyon yo fin fèt. Epi pou nou wè kijan, nan kisa n kab dakò, nan kisa n pa kab dakò, pou nou prezante l bay nasyon an. M ba w pawòl mwen, kan l fini, e m espere ke l ap fini jodi a oubyen demen, m ap fè w konnen plizoumwen men ki plan ke nou rete avè l. Men nou gen plan, gon plan ki, m kab di w, ki baze sou vwa andojèn de devlòpman. E sa vle di pou Ayiti fè tout sa l kab fè pou met tout richès li, tout sa l gen, tout sa n genyen, pou nou eseye wè kòman n kab fè Ayiti jwenn souverènte ekonomik li, pou Ayiti rejwenn souverènte politik li, e pou n pèmèt ke Ayisyen viv tankou moun, avèk dignite, pou Ayisyen pa oblije ap kite peyi l, pou moun kab viv ann Ayiti, pou kab kanpe gade nenpòt moun nan je, nenpòt lòt nasyon nan je pou di wi, m se Ayisyen. E m fyè de sa. Donk se sou baz sa nou menm nou te fè pwogram nou ki se baz la voie endogène de développement kòm baz ki kab retire Ayiti nan sa l ye a la, kraze sistèm ki la a, chanje sistèm, lè m di kraze a, e pa ak vyolans, chanje sistèm nan. E donk se sou sa tout moun yo ap travay la, e byento n ap prezante l bay nasyon an. Donk yon plan ki evidaman enkli Guy Philippe. Guy Philippe alatèt plan sa a kòm prezidan, kòm chèf tranzisyon, lòt tranzisyon ankò, se sa sa ye? Ki, petèt espesifikman, petèt pozisyon pa w ou menm nan plan sa a, ki sa l ta ye egzakteman? Se sa k fè nou di ke n ap pale avèk tout lòt òganizasyon yo. Donk si w parèt epi w di oke, men jan m ap, men ki kondisyon m ap negosye sèlman, sinon m p ap negosye, konnen w pa sou negosyasyon. Lè w rantre sou yon tab negosyasyon, fò tout moun pre pou fè konsesyon. e pou peyi a, pou la Repiblik, m kwè ke tout moun ap oblije bliye ego yo, bliye tèt yo, pou nou wè kòman n kab retire Ayiti nan sa li a. Ok, yon plan ke w ap konsète, w ap prepare avèk lòt pati politik, lòt pati konsène ki sou teren an. E pami yo, ou ka site kèk, si ou kapab? Jan m di w la, la l poko piblik, m pa kab fè l. Sèl sa m kab di w ke mwen menm avèk, m pale avèk senatè Moïse Jean Charles e m bay lòt moun yo otorizasyon, komisyon an otorizasyon, pale ak tout lòt pati politik pou nou wè kòman n kab fè yon pwopozisyon, yon pwopozisyon serye a pèp ayisyen an e a kominote entènasyonal la. Trè byen. Mentnan Guy Philippe, il semblerait que fòs miltinasyonal la, sa yo rele MMS lan, ki sètènman jwenn benediksyon Nasyonzini, ki pwomote jwenn sipò tou Etazini, ta nan wout pou vini enplemante pwogram yo an Ayiti. Pozisyon w nan moman an la fas a fòs sa a ki pral gen alatèt li peyi Kenya? Mwen tande l, mwen tande l tou. Bon, ann atann. Ki peyi serye k pou di w lajistis peyi l pran yon desizyon pou prezidan an kòm prezidan de la repiblik li di w li p ap menm tande sa lajistis ap di, l ap kontinye ak afè l. Donk sa deja ba w, sa deja fè w wè nati fòs k ap vin nan peyi a. Sa deja montre w kijan pou w wè moun sa yo k ap vin nan peyi a. Moun ki pa menm respekte lajistis lakay yo. Donk, m panse ke tout moun ka wè sa l ye. E si zanka fòs la ta rive ann Ayiti, an nou di semèn pwochèn oubyen nan fen mwa, kijan w panse sa ka chanje done yo? E petèt menm pwopozisyon sa ke w ap fè a peyi a la avèk revolisyon ke w vle fè a? Si zanka fòs la ta rive. Lè w ap gade, fòs sa te o Kongo, ou wè sa k pase. Tout kote yo pase, menm lakay yo, ou wè kòman yo, pèp la pa vle wè yo, ou wè tout krim y ap fè, ou wè kijan yo trete pwòp pèp yo. Ou wè kijan yo te trete moun o Kongo. Nan tout peyi kote fòs kenyèn sa a pase, ou wè britalite yo, yo toujou mete yo sou plas. E Ayiti pi bon. E pa mwen k di l non, se moun nan entènasyonal la k ap di l wi. Ayiti pi bon, fòs Ayiti yo pi bon ke sa a. Donk ou kab wè kisa k ap tann pèp ayisyen an. Donk mwen espere ke rapidman n ap jwenn yon antant, n ap fè yon pwopozisyon e ki kab ede nou retire la repiblik nan twou ke li a e nan twou ke yo vle mete l la. Ann antann nou, li sot klè la a, pou nou wè ki kantite zam polis nasyonal genyen, pou nou wè ki kantite fòs nèg yo genyen. Si te gen volonte politik ansanm ak lame Dayiti, BSAP, polis nasyonal, m ba w garanti pa t ap menm gen ensekirite nan peyi a. Donk si w wè kounye a la nèg sa yo ap met bagay ensekirite a pou fè blan yo rantre oubyen pou fè fòs kenyèn nan rantre, se pou vin pwoteje statu quo a, se pou vin pwoteje enterè yo, se pou vin kontinye fè dezòd nan peyi a. Se pa anyen serye, dayè konbyen misyon nou e Nasyonzini nou gen nan dènye 30 an ki pase a la? Plizyè. Kisa yo janm fè? Di m on bagay serye yo fè ki kontribye a devlòpman dirab peyi a. Anyen. E sa pa pral diferan. Trè byen. Men ou menm Guy Philippe, ou menm avèk pwopozisyon de revolisyon sa ke w ap evidaman travay sou li, w ap avanse, ou gen yon fòs ame ansanm avèk ou, ou gen kanmenm dè ajan ame avèk ou, ou gen zam, ou gen moun ki yo menm tou pou enplemante revolisyon sa, yo ame. Èske li kòrèk pou nou di sa? Non, li pa kòrèk. M pa gen okenn fòs ame avè mwen. Se pa mwen ki kòmandan polis nasyonal, m pa kòmandan lame Dayiti, m pa kòmandan BSAP. Mwen se yon Ayisyen k ap pale, k ap mande yon revolisyon ki envite tout fòs viv nasyon an pou ede popilasyon an, akonpanye popilasyon an pou mennen nou vè yon tranzisyon pasifik kote n ap pral chanje estrikti Leta k ap kraze, k ap souse peyi a depi twò lontan. Trè byen. Pèmèt mwen, jisteman, ba w opòtinite reponn a yon pèsepsyon e petèt de moun ki petèt ap gade w de lwen e de prè, ki petèt poko konprann sa w ap fè a, ki ap kritike, ki di, men poukisa Guy Philippe li menm pa vire enèji sa a, enèji revolisyon sa a vè pwoblèm ensekirite peyi a? Eseye kwape ensekirite a ki jisteman genyen bandi ladan yo, gang yo ki yo menm ame jiskodan k ap vrèman teworize yon popilasyon. Poukisa Guy Philippe se pa sa li eseye regle? Premyèman, pou regle pwoblèm ensekirite, fòk ou gen yon otorite nan Leta. Èske m se responsab polis nasyonal? Èske m se responsab jistis peyi a e sekirite peyi a? Èske m se premye minis? Èske m se kòmandan an chèf lame Dayiti? Èske m se kòmandan BSAP? Avèk kisa? A ki fen? Le jou ke m parèt ak yon seri de nèg e m kòmanse ede rezoud pwoblèm sekirite, si m ta jwenn de zanmi ki prè pou fè l avè m, yo menm ankò pral di se teworis nou ye. Yo menm ankò, si gon sèl moun ki ta mouri, yo pral di w Guy Philippe vin tiye inosan, Guy Philippe vin asasinen pèp la. Kisa yo vle menm? San pouvwa politik, san volonte politik, pwoblèm nan p ap janm ka rezoud. E si nou rezoud li san li, konnen se yon revolisyon ki pral gen anpil san ladan l. Èske se sa yo vle? Mwen, m pa kwè ke se sa peyi a bezwen. M panse ke se nan lapè pou nou fè revolisyon sa a. M panse nou kab fè l si nou vle fè l. Nou espere ke kominote entènasyonal la ap konprann ke sa l ap fè Ayiti a pa bon pou l sispann. Paske se li. premye responsab la. Se pa Ariel Henry premye responsab la. Se kominote entènasyonal ki sipòte l la, ki soutni l lan, ki ankouraje l nan tout demach demon ke l ap fè nan peyi sa a. Donk se sa m ka reponn a moun sa yo. Jiska prezan, Guy Philippe, enfòmasyon ki ap sikile, ke nou jwenn tou, kominote entènasyonal la, ikonpri Premye Minis Ariel Henry, gouvènman ki sou plas lan, yo sipòte l, y ap rete kote yo ye a, eben, Ariel Henry p ap fè yon pa jiskaske l arive òganize eleksyon yo. Donk, fas avèk enfòmasyon sa ke w genyen tou, eta de fèt sa, ki kote revolisyon mouvman w lan prale? E kisa w menm w ap fè a se moman la? An fen de kont, sa depan de popilasyon an. Si nou ret mobilize, si nou batay pou sa chanje, l ap chanje. Kominote entènasyonal la, depi tan yo konn pran desizyon, yo te di se esklav pou n te rete pou tout rès vi nou wi. Yo te di se tankou bèt pou yo trete n pou tout rès vi nou. Nou menm kòm pèp, nou pa t deside n di non, sa p ap fèt. Sa pa t fèt dan lemonn kote nou kraze latrèt, kote nou kraze lesklavaj. Valè lè an Ayiti, yo sipòte diktatè, moun yo bagay, pèp ayisyen pa konn kanpe l di non, bagay sa p ap chanje. Sa fèt dan tout anpil lòt peyi nan emisfè sa. Donk poukisa pou l pa fèt? Men an Afrik l ap fèt. Anpil chanjman ap fèt an Ayiti si pèp la vle l fèt. Men ankò yon fwa, li mande sakrifis. Li mande pou nou kwè nan sa ap fè a. Li mande detèminasyon. Li mande estrateji. Donk se pou sa mwen di wi, chanjman ap fèt. Menm lè yo pa vle, menm lè y ap fè tout magouy yo fè, statu quo a kanpe ak tout lajan yo, tout fòs yo, tout kòb yo pran nan koripsyon, y ap fè, y ap met tout zam yo deyò. Men si pèp la li menm nou kanpe rèd, si dyaspora a kanpe rèd, si Ayisyen k ap viv isit yo nou kanpe rèd, n ap chanje bagay la. Trè byen. Donk pa mobilizasyon, mete moun nan lari, foul an mas kapab petèt fòse entènasyonal la, fòse Premye Minis Ariel Henry ale. Se petèt senaryo sa ke w prezante nou. Se pa senaryo menm jan, alò, sa raple nou petèt 2004, se p ap menm senaryo a, kote ke, eben, Guy Philippe ap avanse sou Pòtoprens, epi finalman, e sa k rive a te rive. Se pa la menm choz. Senaryo a diferan jodi a. E m pral avanse pou m mande w, ou menm nan moman. Vas-y. An 2004, m pa t pwomèt yon revolisyon pasifik. An 2024, mwen di se yon revolisyon pasifik. Depi premye fwa m pale de revolisyon an, ke se swa nan Jeremi, nan Ansdeno, nan Tigwav, nan Wanament, nan Gonayiv, tout kote m te ale, m kanpe, m pale, mwen di se yon revolisyon pasifik. M pa konnen kisa moun yo pa t konprann nan pasifik la. Trè byen, li trè klè nan moman la, m panse ke w osi klè ke w kapab di li, revolisyon pasifik. Guy Philippe, ou Pòtoprens nan moman la, gon videyo ki t ap sikile sou tout rezo yo kote yo te wè w nan Petyonvil, sou plas Petyonvil, w ap bay moun lanmen, ou te gon akèy trè chalere de popilasyon an. E se si ke estratejikman petèt ou ka pa reponn kesyon, men ou te vrèman Petyonvil lè sa a, gen moun ki di se yon videyo ki te fèt lavèy oubyen kèlke jou avan. E nan moman an, ki kote w ye, Guy Philippe? Ebyen, si l te fèt lavèy, sa vle di lavèy m te Pòtoprens. Donk, m te plas Bwaye, m te plas Senpyè. Byen si ke m te plas Bwaye, m te plas Senpyè. E tout moun yo te wè m, m salye plizyè chofè moto, plizyè moun ki te sou plas yo. Wi, bon dayè, si w wè gouvènman an fè tout bagay ke l fè a la pou l asasinen tout inosan sa yo, se paske yo konnen m te la e m te detèmine pou m al nan manifestasyon pèp la, jan m te pwomèt li a, sou Kanapevè m ta pral kòmanse e pou m t al nan lòt kote yo. E se sa k fè ke kriminèl anndan primati yo, kriminèl k ansanm avèk premye minis Ariel Henry yo, jwenn lajan, yo finanse e yo asasinen inosan yo. E la an nou tounen yon ti kras sou sa, ou talè a la, ou te site de non, ou site, ou nomeman di men ki moun daprè ou ki fè zak sa. N ap pale de jou 7 fevriye a, kote ke gen de ajan BSAP ki asasinen pa polis nasyonal la, se sa? Se sa ke w ensinye la. E kisa w gen kòm endis, poukisa w di ke se moun sa yo, si w vle resite non moun sa yo, poukisa se moun sa yo ke w di ki fè ak sa, ki fè zak sa? Nan revolisyon an, sèvis entèlijans pa nou, nou konnen, nou jwenn, e nou jwenn enfòmasyon ki si, men ki moun ki fè l, men ki moun ki t ap planifye l, men ki moun ki pot lajan yo, men ki moun ki bay lòd asasinen mesye yo. Donk non mwen ba w yo, se sa yo ye. Ou mèt kwè nan sa m di w la, e m kanpe dèyè sa m di a. Se yo. Bann asasen. Dakò, ann ale ankò yn fwa, m panse nan youn nan non yo mwen petèt sonje non Patrick Dormévil, ou akize lòt moun ankò nan non. Mwen di yo, yo la, yo sou rekòd, w ap jwenn li. Donk ekskize m, ou konnen m oblije ale paske sekirite m di m oblije ale. Sètènman. Ba nou, nou konprann, nou respekte sa. Dènye mesaj, petèt n ap ba w opòtinite si w gen yon mesaj pou lanse pou anvan w ale. Le dènye mesaj anvan revolisyon an kontinye. Dènye mesaj la m ap di pèp mwen pa dekouraje, ret mobilize, ann kontinye. N ap rive. Wout la yon ti jan long, nou gen gwo ènmi devan nou. 220 an depi y ap kraze n, y ap tiye n, y ap souse nou. Men nou, menm lè l long nan, nou kab wè ti limyè a nan tinèl la. Nou pral jwenn ti limyè a, e n ap jwenn limyè a. Ayiti ap soti nan sa l ye a. Kenbe la, Ayisyen nan dyaspora yo, mèsi anpil pou tout sipò nou. Ayisyen ann Ayiti yo, mèsi anpil pou tout fòs nou, tout kouraj nou, tout detèminasyon nou. Nou oblije kontinye. Ann kontinye pou Ayiti. Mèsi. Guy Philippe, mèsi anpil. Lavwadlamerik ap di w yon gwo mèsi. Mèsi. Donk, ankò yon fwa, n ap raple ke Guy Philippe sot pale ansanm avèk nou. Li, evidaman, nou poze kesyon an, ki kote l ye nan moman an? E la question n'a pas été répondue, nou konprann sa. Men antouka, se te yon plezi pou n te genyen depi Ayiti. Nou pa konn kote l ye. Guy Philippe ki, ankò yon fwa, relanse mo dòd pou yon revolisyon pasifik. E l eksplike l klèman se yon revolisyon pasifik. Se te Valerio Saint Louis pou VOA Kreyòl depi New York.